Dimansyon sa vle, men se moun k ap ba l dimansyon an. Fè nou pran dimansyon lakay ou, Seyè. Malgre maladi, malgre traka, malgre touman. Men lèske nou nan plan ou, Seyè, lavi nou pa ka fini anvan lè. San pwomès ou a pa akonpli. Nou konte sou ou, Seyè. Ede nou pou nou rete nan prezans ou, Seyè. Ede nou malgre latè ap boulvèse, men fè nou rete inebranlab. Paske ou konnen ou gentan konvenk dyab la deja. Ou di kè nou pa gen dwa twouble, men pou nou kwè nan ou. Amèn. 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 Mèsi, Seyè. Amèn. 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 Tout glwa pou Bondye. Yes. Nou santi nou kontan lefètke nou lakay Bondye. Bondye, n ap sèvi yon Dye ki vivan. De konpasyon. N ap sèvi yon Dye de konpasyon, yon Dye de mizèrikòd. Yon Dye de mizèrikòd, yon Dye de gras. Se sa k fè nou santi donk, malgre jan bagay la ye, nou kontan lè nou lakay Bondye. David di l ta renmen pase tout tan li lakay Bondye. Bondye. Amèn. Kounye la, gen kèk moun ki di David se yon nèg ki pa t gen bon konprann. Li ta di l ta renmen pase tout tan nan faktori a, chèk li ta vin pi wo. David di li renmen pase tout tan ni lakay Bondye. Lakay Bondye. Amèn. E lè w lakay Bondye, ou byen gade. Yes. Lè w lakay Bondye, ou anba gras. Pa vre, legliz? Lè w lakay Bondye. Lè w di yon moun di ke lapè Bondye avè nou, sa vle di pèp sove. Paske pa gen kondanasyon pou legliz la. Legliz la deja jije. Legliz la se pase de lamò a lavi. Se sa legliz la ye. La parole de Dieu di, moun ki nan k ap sèvi Bondye yo, yo pa mouri, y ap dòmi. Y ap tann rezirèksyon an. E bi legliz la, se pou pran pa nan premyè rezirèksyon an. Ya, bi legliz la sa. Malgre Satan ap kreye tout mwayen posib pou l dispèse legliz la, paske l di fò l gen moun kouwè sab ki bò lanmè. E l di l ap pèsekite nou jiska la pòt di syèl. Sa di ke toutan n ap viv nan wout la a Jezi, n ap jwenn pèsekisyon, n ap jwenn pwoblèm. Men nou pran kouraj, paske nou p ap rete abandone. Jodi a, n ap gade ke Dieu est le Dieu des orphelins et des opprimés. Se sa l di nou, pa sa? Gade Bondye avè w legliz. Gade Bondye avèk ou. Ta moun pa dòmi pou nou. Dieu est le Dieu des orphelins epi kisa? Des opprimés. Oh. Fòk nou pran kouraj, wi. Amen. Le Dieu des orphelins et des opprimés, moun ki san enhen, des orphelins, moun ki pa gen ni manman, ni papa, ni sekou, epi se Dieu des opprimés. Des opprimés. David reyalize sa, pa vre? David reyalize sa, jan frè nou sot di talè a, gen de lè w rete, w ap nan machin nan lakay pou leve men dwat ou anlè, w ap bay Bondye, w ap bay Bondye glwa. Paske sa yo, Satan ap krible konsa, ou te ka ladan l tou. Si la main de l'Éternel pa t sou ou. An nou gade ansanm avèk mwen kote nou sot li. Kote nou sot li ansanm. La parole de Dieu esplike nou ke Jezi te an chemen. Epi yon nonm kouri vin jwenn li, li vin met ajenou. Li mande l, Mèt, kisa m dwe fè pou m eritye lavi etènèl? Alelouya. Se pa nenpòt ki nonm k vini an. Non. Li di, Mèt, kisa pou m fè pou m eritye lavi etènèl. Nonm nan te reyalize l manke yon bagay, malgre l gen anpil lajan, men l manke yon bagay. Li di, Mèt, kisa pou m fè pou m gen lavi etènèl? Nonm nan reyalize lavi sa a n ap viv la se yon bagay efemè li ye. Èske w la? Gade yon djavò legliz. Amèn. Tou piti pou li. Tou piti. Li reyalize lavi sa n ap viv la, li pa anyen. E sa k fè Pòl di si tout espwa m se te sou tè sa a li ta ye, mwen t ap yon moun ki ta pli malere. Malere. O, sa sa vle di? Si tout espwa m se ta sou tè sa a, mwen t ap yon moun ki ta pli malere. Nonm nan vin di, Mèt, kisa m dwe fè pou m gen lavi ki p ap janm fini an? Ou pa konn fè yon retwo nan lavi w pandan w ap sèvi Bondye pou w wè èske reyèlman si lanmò ta frape pòt ou kounye a tan n ap pale la a, kibò w pral pase letènite w? Kibò w pral pase letènite w? Jodi a nou wè moun ap kouri enpe patou, moun ap mande viza, moun ap kouri enpe patou, gon boulvès. Men poukisa? Pou chache richès. Men se pa pou letènite, fwa se letènite, se sa nonm nan mande. N ap gade yon bagay ankò. An nou gade sa l di. Kisa Jezi di misye? Li di, poukisa ou rele m konsa? Poukisa ou rele m bon? Pa gen pèsòn moun ki bon si Bondye pa fè l bon. Gras Bondye avèk ou legliz. Pa gen pèsòn moun ki bon si lesyèl pa touche l. An vin konprann yon bagay. Se sa k fè Labib di se pouse pa Lesentespri pou moun bay nan legliz. Se pouse pa Lesentespri. Moun, sa si moun nan gen yon don, Bondye ba l don sa. Men se pa yon don k fasil. Paske Labib di se pouse pa Lesentespri. Paske moun pa bay pa kontrent. Se pouse pa Lesentespri. Oh! Gade yon bagay. Sa di ke si yon legliz ta fonksyone e Lesentespri pa la, l ap trè difisil pou legliz la vanse finansyèman. Sèl si ta gen yon lòt pouse envizib ke legliz la pa wè. Paske pafwa, gen moun ki konn sèvi avèk lòt pouse ke legliz la pa konnen. M te tande temwanyaj yon lè, bagay ki te pase ann Ayiti, pandan y ap fè yon reparasyon, epi yo jwenn yon tèt mò anndan legliz la. Yo jwenn yon tèt mò anndan legliz la. E gen kèk legliz, mwen te temwaye nan yon legliz, mwen te konnen legliz sa, m t ap adore ladan l. Men m te vin jwenn legliz la, m t ap adore ladan l lè m vin sot ann Ayiti. Chak mwa davril, gon fanm ki mouri. Chak mwa davril, gon dam misyonè ki tonbe. Chak mwa davril, yon dam misyonè nan legliz la mouri. E legliz la ap avanse finansyèman. E legliz la ap restore. Lè w nan legliz la, w fyè. Gen moun ke pou yo vini, yo pa mande lòt kote pou y al vizite, se legliz la. Men apre yon siklòn te pase, gen yon reparasyon k ap fèt ki te dekouvri legliz la. Epi pandan y ap fè reparasyon an, pandan mesye yo ap fè reparasyon, ap debriye bagay, yo jwenn yon ti sèkèy andedan flo legliz la. Èske w la? Bèl Bondye avè w legliz. Yo jwenn yon ti sèkèy andedan legliz, flo a. Yo dekouvri flo a, twati a, epi yo met sèkèy la, epi apre sa, bòs mason ranje li ankò. Lè mesye yo jwenn sèkèy la, yo rele pastè a, pou kesyone l. Pastè a di l ap rezoud sa, pou l rele de sèvitè nan komite a, yo pran sèkèy la, y al avè l. Men legliz pa konnen. Men jou sa mwen menm mwen m te la, m wè sèkèy la. Sètadi ke se pou se. Se pa konsa, se pou se. Pa le Sentespri. Nou vin konprann yon bagay. E pèsòn moun pa ka fè anyen ki byen si Bondye pa avè l. Se sa k fè, avan w di yon moun mèsi, lè l fè yon bagay, fò w di Bondye mèsi avan. Èske w la? Gras Bondye avè w legliz. Gras Bondye avè w legliz. Avan w di yon mèsi, fò w di Dye mèsi avan. N ap ba yon lòt temwanyaj ankò. Nou prale dirèkteman, wi, nan mesaj la, nan lekti a. Gon dam mwen ba yon temwanyaj, yon pastè te esplike li, m te la nan revèy la epòk sa. Li di gon dam ki te an detrès an Ayiti, k ap mache nan montay, l ap priye. Timoun yo grangou, l pa konn sa pou l fè. L ap priye, yon jou l sot nan jèn, epi l jwenn yon makout chaje, yon sak plen patat, yanm, mayi, sak la plen epi l apiye nan pal pòt la. Men vwazinay ap swiv sa, yo wè lò mesye a vin apiye makout la nan pal pòt la. E mesye sa yo rekonèt li kòm yon malfetè nan zòn nan. Yo rekonèt mesye a kòm yon kriminèl ki pa manyen anyen k frèt. Epi yo wè mesye a ki vin nan pal pòt dam nan k ap lapriyè a, sèvant la k al nan jèn, epi l depoze yon sak. A, moun yo kòmanse doute. E lè dam nan vini, li jwenn sak la, li ouvè pòt la, li di moun yo mete l andedan, ke le non de Dye soit béni. Soit béni.